Oh, a pa ti kana w ap vire menm? A ti kana w ap vire menm, papa. Sa pase? Ou wè gwo defann mwen menm? E sa mwen, depi aprè. Sa k pase kon w pa kwè. Oh, pale avè m mwen. Mesye, m te di m ta pral Nazon, hein. Hein, kot mwen se? Kounya, pandan m pral Nazon, men m fin rive. M desann machin nan. Ale di mi kay manzè la. M nan bò sa. Manzè nan koridò a. Yeah. M travèse lari a, m panse kèk fo fig ki pase anba pye m. Epi m glise. E m tonbe. E pandan te nan men epi l vole. Kèk kamyon, kèk kamyon ap sòti baz. Epi kamyon pa sou telefòn nan. Ekran an rete swa batri a kraze. Kòman? M pa janm ka kwè. Jis kounya, m pa kwè si e vre. Ok, wè, lè di ak fò pèdi telefòn nan la, papa. Yeah, men, yo, sa w konnen? Ou menm pa telefòn sa frè. Konnen avè menm, pandan m poste konsa, m ap fè anyen. M ap ekri, pa WhatsApp, ba sa. M nan lari menm, m ap mache frè. M pa konnen kèk kot machin soti frè. Kounya la menm. Machin nan ap vini. Li fè pon pon. M pa pandan tout la tout sa m voye jete. Kounya di pandan ke m voye jete bagay sa yo. Imaj mwen, machin nan pa frape m non. Men telefòn nan fè farin. Li frape telefòn nan? Oh, oh! Sa pa anyen. Telefòn nan lopital la, wi. Oh, pito l te lopital. Se kwè, se nan aprè 2 jou m ap vin aprann. Tout patnè m ki te konn la yo, tout mouri. Kòman? Tout mouri. Manman mwen.